parèt se nòmal nan sosyete a, y ap pwomote l'indépendance de la femme, etc. Bullshit. Se des instruments itilize pou asire yo ke yo mentni gason an, gason nwa sitou, dans la dépendance, pardon, epi apati de la y ap vin enpwisan epi y ap toujou rete kòm des dominés. Medam yo se jis reyaji yo reyaji pa rapò avèk eleman sa yo ki fè yo vin pa gen respè pou gason, yo di a, poukisa pou m gen respè pou yon gason si se yon delenkan ki pa itil anyen, ki pa al lekòl, tout jounen se antre nan prizon, sòti nan prizon, antre nan prizon, ki respè m pral gen pou yon nèg konsa? Sa se yon diskou ki sanse lè w ap tande l. Se yon diskou ki fè sans, ki nòmal pou l di l, paske se vre sa l di a. Nivlò, Nivlò, Nivlò? Mwen nan transpò, m pral desann, donk. Wi, ok, enben m ap ba Ayiti pale anvan w. Wi, m ap desann, se pa grav. Ok, dakò, ok. Ale non Ayiti. Ok, mezanmi, mwen salye nou. Bon, byen rapidman la, m ap avanse. An nou di n ap trete yon gwo sijè, e pandan n ap trete gwo sijè a, m panse ke sijè sa a li dwe trete de fon. Fòk nou evite pran li an sifas e de kote, an nou di, kote pèsonèl, ti pati pa nou, ti diferans ke nou genyen. E gen anpil zanmi nan entèvansyon yo, sitou, an nou di ki te sot pale ansanm avèk ou menm k ap mennen live lan. E m panse ke nou dwe mennen nou nan yon dimansyon tou pou n pa tonbe nan fè jwèt lòt la. Paske nou genyen lemond ki òganize otou de tèt yo. Chak pèp gen valè pwòp yo, yo kenbe idantite yo, yo vle ale. Nou menm, talè a n ap rann nou kont ke premye monte m monte nan live lan. E zanmi ki t ap pale a, m panse l t ap poze pwoblèm de fon yo. Se ke nou nan batay. Nou an gè. Donk, lòske ou an gè, ou gen devwa, fòk nou swiv majorite entèvansyon ke m ap fè la sou gwoup sa. Mwen toujou fè an sòt pou n konprann kisa valè pwòp andojèn nou yo ye. Si nou rantre, nou kite ke nou pran nan, paske majorite nan nou, nou kite peyi nou, n al viv lakay moun yo, nou enfliyanse, nou akiltire d'une façon ou d'une autre. E kèlkepà, tandans oksidantal la tèlman brital, li rive yon kote, menm anndan pwòp fwaye nou, sosyete nou, li absteni nou pou li menm pou l enpoze mond li. Se pa san rezon, talè a gen yon zanmi ki t ap pale, odela ke l montre nou nan gè, epi l di ke blan yo vle vin nou menm. Men gon pwoblèm, blan pa ka nou menm. Paske nou menm sa nou ye a, nou se yon antite ki senbolize nan tout nou menm tout sa valè siprèm èt imen an ye. Kèlkepà, piske li pa ka nou menm, sa nou gen limyè ke nou gen nan nou menm nan, li se yon danje toutotan l ap devan nou l ap parèt piti. E te gen yon anvayisè anglè ki te di sa. Li di, lòske n ava triyonfe, m rive an Afrik, m pa gen okenn moun k ap vòlè afè moun. Madanm ret lakay, pa mari rete, yo respekte règ yo. Lè dominasyon nou an ap rive tout bon, se lòske n ava fè nan tèt yon nèg, li reve pou l vin viv kankou anglè. Et vous êtes tombé en fait dans le jeu. Mentnan, lòske w an gè, ou dwe konsyan a ki moun w ap goumen. E pou w konsyan a ki moun w ap goumen, travay edikasyon de baz la li enpòtan. Ok, mèsi. M wè n ap pale, m wè frè a t ap pale de devolisyon, tou sa. Gen yon bagay pou nou konnen, frè m. Gade, ban m di w yon bagay. Ou wè lòm? Lòm ou pa tonbe, ou pa sot nan syèl ou tonbe sou tè. Ok? Ou se yon, ou gen yon eritaj kiltirèl. Ok? Sa zansèt ou yo te kite, te kite pou ou, koulè po w, kilti, fason pèp ou viv, fason w manje, se yon eritaj kiltirèl, espirityalite w, se yon eritaj kiltirèl. Ou pa two long wi, Jose. Wi, lè w pèdi tout sa yo, se sa ki fè w vin alyene, w pèdi idantite w. Ok? Donk, fanm nwa la, mwen menm, m ap di sa a haute voix e m toujou di l, pa gen okenn fanm blanch ka madanm mwen. M pou yon fanm blanch frape, m ap frape w epi babaye. M ap frape w di nan tout mi, epi m vire do m m ale. Madanm mwen fanm nwa pou lavi. Mèsi. Donk, lè yon fanm di majorite nèg nwa se yon bann delekan, se pa manti. E se si yo menm ankò ki fin kreye l la, yo itilize l kontre nou. Lè fanm blanch yo ap pale de gason oubyen lè moun ki nan kominote, lòt kominote yo ap pale de gason nwa, se sa yo yo di tou. On bann delekan nou ye. Epi yo itilize sa yo tou, y ap di yo rezon ki fè yo pa aksepte nou nan yon seri de sosyete, si n ap antre nan yon bank, lapolis ap toujou gen tandans arete nou, se pa rapò a konpòteman nou, tip de teni nou, eksetera. Men yo bliye si se siviv n ap eseye siviv yon sitiyasyon ki kreye, ki pa kreye pa nou menm. Se pa gason ki konstwi prizon yo, se pa gason nwa yo ki konstwi sistèm famasetik k ap anvayi nou avèk dwòg nan kominote a. Se pa yo ki fabrike yo. Se pa yo menm ki ouvri mezon de likè yo k ap vann alkòl nan tout kominote. Se pa pou gason nwa yo biznis sa yo ye. Men poukisa se nan kominote nwa yo majoritè a? Poukisa yo pa al vann kleren tou nan kominote blan yo, nan kominote arab yo, nan kominote endyen yo, eksetera? Poukisa yo pa al vann dwòg nan kominote yo a tou? Poukisa se nan kominote nwa a menm yo vle mete bagay sa yo? Donk, dikou, fòk ou konprann sibtilite. Ok, donk, dikou, se, fòk nou konprann se yon estrateji li ye pou moun ki rele tèt yo blan yo kenbe sa yo rele sipremasi blan an fonksyon. Se sa k fè nou gen rasism avèk diskriminasyon, jan Letenius te eksplike an, menm o nivo de egzèse egzèsis laboral yo, nan anviwònman laboral yo, w ap wè yo priyorize moun blan, paske se yon entansyon li ye, pou yo mentni tèt yo dans la domination, dans la domination. Sa se nèg ki fè eksperyans wi k ap pale la. Bon wi, tankou frè a nan mosyon an, li jan li pale an, men li pa wè tou, kòmsi lè yon mond ap evolye ok, sa e kilti nou, nou pa dwe ap fè l, men pa kont, jounen jodi a m wè fanm nwa ap met gason deyò nan kay. Yo pa t konn fè l lontan. Ou pa konprann. Anfèt, la ou melanje sijè a twòp. Ou melanje sijè a twòp. Non men, ban m di w talè, e pa sa k pa bon yo pou n aprann. On mond k ap evolye, ou pa ka ret nan ansyen tan w te ye an. Non, ou melanje sijè a twòp. Non, men pa kont talè. Kidonk, e kòmsi n ka di w, lè m mande nou pou nou gen atansyon, afeksyon avèk mennaj nou, e pa sèlman nan ti chanm kay. Menm nan ba w ale avèk yon fi nwa, li pa, li prèske pa vle rete wi. Ou pa konprann. Fi an, apre maryaj menm menm, li tou panse s on ti granmoun li ye wi. Mwen m pa konn ki jan de fi ke w genyen non, ou konn frekante non, genlè se. Non, men majorite an fòk ou ka wè ka majorite. M pa konn ki jan de fi ou konn frekante, bon, se kòmsi, se kòmsi jan w ap pale a, la femme noire se, se kòmsi se yon fanm ki sovaj, ki pa sòtab, ou pa ka sòti avè l nan lari, ou pa ka fè anyen avè l anfèt. Anfèt, poukisa w gen yon mennaj ki nwa alò, dans ce cas là, kite l al pran yon fanm blanch? Konsa, istwa la regle, ou konprann? Paske la m pa ka konprann non. Paske fòk nou gen kapasite, menm pwoblèm n ap poze avèk gason yo men se yon fayit ansanm avèk an nou di elit nou yo wi, se yon fayit avèk manman avèk papa wi. E la gon tandans mwen wè ki gen sou gwoup sa a, fò n pa tonbe ladan l. Pil medam ki kite nou alyene pa tandans, an n di mantalite oksidantal, k ap vin fè nou dè ekstrèm feminis, nou pa rann nou kont ke lobjektif de sesi anfèt se pou detwi la fami. Nou pase akote en kèlke pa. An nou panse n ap goumen avèk gason pat nwa. Sosyete ayisyèn nan se yon sosyete ki gen yon pwofondè ekstrèm e ki gen yon fòm de dualite konplèks ladan l, ke lè w apwoche l an aparans, ou pa konprann. Lè yon moun ap pale, w ap montre ke se fanm sèlman ki viktim, men lè m gen pitit fi m, li pran yon desepsyon anndan lekòl, li pran, pase fanm w ap pale a, li gen manman, li gen papa, se de moun ki fè l. Donk lè m gen madanm mwen, premye travay yon gason se pwoteje yon fanm nwa. Men lè w rive anndan yon espas pou madanm ou, l ap pran souflèt la, ou pa ka pwoteje l. Paske se sa l ye, yo retire zam nan nan men w, men premye moun ki pran l lan se ou menm, paske se ou pou pwoteje fanm nan. E kounye a w pral tande gen moun ki pral vin di w ke o sistèm patriyakal. Non men, gason an li gon fòs fizik. Fanm nan li menm li gon kapasite pou li deal avèk. Donk lanati fè nou konplemantè. Rantre nan je sa, rantre di non, nou alyene, nou pase yon lòt kote. Donk mentnan, batay la, nou pa ka goumen. E mentnan, fò nou evolye tou, se si. Pa gen okenn manti ladan l. Si w nan batay, fanm blanch lan li gen dè astis pou l pran, pou l ap pran dè gason ki alyene dabò, se fòme nèg nwa yo pou yo aprann renmen sa yo ye. Renmen kilti yo. Menm jan ke nèg nwa yo, kòmsi banm di w, èske w panse ti bout bagay long ou gen nan vant, nan koulis ou an, lè yo fin trennen w pou li, pou konbyen tan? A 45, 65 an, w ap toujou gen menm nan. Y ap ranplase w pa yon ti lòt. W ap vin tounen nou pa wè dam ki vin nan BINUH an la ki kite Ayiti lakay la, pandan ke y ap trete avèk gwoup 7 tèt lan sou mizè nou, epi l rale yon ti jenn gason ki ka gen yon trantèn dane, epi l ap kouche avè l, li fè yo filme l, epi l lage l sou rezo sosyo pou l montre men kòman y ap pran l. Donk mentnan ki kote diyite n? Diyite n pa nan pou y ap itilize nou menm kòm gason, kòm pwostitiye non. Donk mentnan nou nan batay. Kilti yo, yo gen valè pwòp yo. Ou pa kapab di ke anfèt ou bezwen pou nou al pi devan pou ap mande fanm nwa ke w genyen an, pou anfèt ou vle wè reflè fanm blanch, al pran fanm blanch ou fini. Sa m ta pral di de Gabensky lè li pale de fanm. Anpil fwa nou pale de fanm nou bliye si se èt imen nou ye tou. Sa vle di tout moun gen kalite yo gen defo yo. E nan kilti nou, nou genyen mòd de fonksyònman pa nou ki pa dwe tout tan n ap nou konpare avèk lòt yo. Rousseau t ap di talè a, lè w t ap pran egzanp ann Azi, yo te ka menm pran egzanp ann Amerik, paske menm ann Amerik la, se pa tout moun k ap gen konpòteman ke tout Ameriken yo genyen. Lè m pale de Ameriken, tout moun k ap vin nan Amerik la, sa vle di bobo nan lari, yon seri de bagay. Gen bagay menm blan yo, gen anpil nan yo p ap fè l. Sa vle di gen de moun ki pran l, yo pran l pou yo vann yon imaj. Donk nou pa ka pran l, nou ranmase l nenpòt ki jan pou nou fè l kilti pa nou. Nou pa pral antre nan dimansyon sa. Epi anpil fwa nou apreyande bagay la sou kesyon de nou mete nan fi gason men nou bliye se èt imen. Se èt imen an menm ki aple a evolye. Se chak jou pou n ap travay sou tèt pa nou pou nou chanje. Li pa enpòtan m ap plede di Ingrid fò w chanje, men èske mwen menm mwen chanje tou? Gen bagay fò m chanje lakay Men se poutèt sa m te pale l de defo gason tou wi. Èske li menm li prè a chanje de defo pa l? Li wè tout defo li menm madanm ni antanke madanm nwa pa l la li gen nan men l nan genyen, men li menm li pa janm remete l an kesyon on minit sou konpòteman pa l. Paske anpil fwa, sa k fè relasyon pa fonksyone. Lè m t ap eksplike l repwòch ke nou menm fanm nou ka fè a gason nwa, se on sans pou li menm pou l ka pran konsyans ke li menm tou gen defo e ke fanm nwa la gen defo tou. Tout, pa gen moun ki pafè. Pase yo konnen ke nou gen anpil nwa ki gen kapasite. Sa w tande a la, lè nwa kòmanse wè chak yon nwa ki gen kapasite vin travay, enben tout nwa pral kòmanse al lekòl. Donk dikou, yo asire yo ke yo pa kreye jan de posiblite sa yo. Pa egzanp, rezon ke ou fè wè majorite nwa kounye a se spòtif, se paske yo ouvri opòtinite pou nou gen anpil spòtif nwa. Paske otomatikman ke yo wè w ekselan dan le spò, enben yo ba w aksè, yo priyorize w kòm spòtif paske w ba yo rezilta, lajan an fèt, eksetera. Enben dikou sa w wè k pase? Ou pa wè majorite nwa lage kò yo nan afè spò? Ou pa wè si yo te Non, men yo konsyan ke fizikman osi, nou fò fizikman pou spò, pou tout bagay sa. Yo gen konsyans, anfèt. Se sèl nou menm ki pa gen konsyans. Ok. Donk, si yo te priyorize nou nan domèn pwofesyonèl, se gade w t ap gade, w t ap wè nou tout nwa kòmanse ap al lekòl, paske yo t ap rann kont ke yo priyorize pwofesyonèl e yo peye yo de salè ke yo vo pou kapasite yo, enben, dikou, w t ap kòmanse wè yon pakèt pwofesyonèl ap pwodui nan kominote nwa yo. Donk, se de estrateji sikolojik trè sibtil again e ki mache vre. Men, malerezman, majorite nan nou, lefèt ke yo konnen ke yonn nan fason pou konprann li, fòk ou edike, enben, yo otomatikman retire aksè o maksimòm a ledikasyon pou yo asire yo ke sèvo w pa devlope ase pou w ap vin fè refleksyon sa yo n ap fè a la. Se sa fè w ap wè se toujou yon ti gwoup, tankou yon ti gwoup sa nou ye la sou TikTok la la. W ap remake live nou an pa gen 2, 3 mil moun k ap gade nou la. Pa kont, w ap remake ke otomatikman yon nwa ap fè yon live pou l ap fè komik, pou l ap fè bagay mizik oubyen pou l ap fè bagay kòman komedi eksetera. Se gade w gade w wè la 10, 15 mil moun nan live la la ap tapote, abòne, voye kado eksetera. Paske mwen, mwen gen chans mwen viv pandan 5 an o Brezil. M konn sa yon fanm blanch ye. M konn kisa mantalite moun sa yo ye. E se sa k rive yon nèg ki pase nan peyi latino yo, l gon gwo pwoblèm, sitou Brezil. Lè w al Brezil, ou konn a kisa w fè fas? Lè w gade yon nèg nwè, se yon blan ki poze nan kò yon nèg nwè. Se yon nèg nwè k anfas ou epi se yon blan k anndan l. E l san idantite, l san karaktè, li se reflè de tout blan an. E sa se yon pwoblèm. Donk, Ayisyen gen ki pase Chili, ki pase Brezil yo, si yo pa byen plante nan yo menm, yo tounen yon danje menm pou pèp ayisyen an kapab rejenere. Paske plizoumwen Etazini, ou jwenn yon klas nwaris ki etidye, ki mete sou valè edikasyon. Gen an Frans tou ki ale ki nan kad sa, kote moun sa yo, yo al chita sou edikasyon yo. Lè w pase Brezil, se la vilipanda tout tan. Kote nèg nwè a, li tounen yon pwostitiye menm anndan kote li ye a. Mwen te gen chans m se yon sushi man, m ap travay nan yon restoran. Yon nèg nwè menm jan ansanm avè m, pi sanble ayisyen. Epi li kontan pou l ap vante ke madanm ni anndan administrasyon an, patnè a ba l pòs direktris, fanm nan fè plis etid pase l, li menm se li k ap kouche a nèg la. Donk se poutèt sa yo mete l anndan l kuizinye. Vwala, e l santi l fyè, l ap di l tout moun epi tout moun ap bat bravo. Men nan ki nivo lè w pase nan yon sosyete kote nèg nwè a se dominasyon peyi blan an k ap mennen l, nèg nwa se reflè donk pwostitiye, trè klè e senpleman. Donk mentnan nou nan batay. Si nou nan batay nou dwe konn kisa nou gen kòm valè pwòp, kisa nou gen kòm idantite pwòp nou. Fò n edike, fò n fòme pitit nou. Edikasyon nou mentnan, sa ki fò pi fò, se kapasite pou pwoteje sa w ye.